Shit. Nèg sa yo mesye m pa konprann yo menm non menn. De move entèlijan fò ta di se pou mwen nèg yo vini. Sak te met mayo blan wi. Mesye, m pa fè dizay a nèg sa yo ankò. E ou konnen bad man m ye. Woy. Sa gentan nan nwit. Shit, jodi sa fè 3 jou depi m pa manje mesye. 3 jou mesye. Se m pa ka fè katriyèm jou a m pa manje non menn. Chak jou m ap plede bwose dan m tandiske m pa menm manje menm. Kiyès m pral brase la? Jonathan, paske chòk la toujou lwil nan men l. Mache ap tou pou mwen. Shit! Trap la liks menm, Napoléon ka pete bagay. Fò m tcheke bòs mwen yo, m ki trap la liks menm. Pa yon grenn fanm la non menn. Fò m gen ti bwason menm pou m fonksyone menn. Woy! Kès m ta rele la menn? Sa e pa Jonathan? Oh, men de nèg ki t ap pale a mesye. Dat m pa wè w menn. M konnen konsa, depi ou bezwen kòb ou te gentan pa wè, ou te gentan pase, ou te gentan pase la. Yo, m fè 3 jou m pa manje la. Eh, kisa? Ou pa, ou pa, ou pa, ou gen fyèv? Menm dlo sèl m pa bwè baz. Ou pa anvi, ou pa anvi bwè dlo sèl yo vann sèl? 3 jou m fè m pa manje. Eh. 3 Sa ou pa manje? Paske m pa jwenn manje menn. Lè w vin kote m la. A vle di jere pou ta jere m la vin machte manje. Ou pa manje ou vin kote m, sa m pral ba ou menm? Fò ta jere m menn. Ou konnen trap la toujou lwil nan men. Ou wè gwosè kle yo ap bwè. Wè trap la sèk nan men m la. Ou wè m ap bwè sa, on bwòs nou jere m. Trap la sèk nan men m la. Lè m always nan men w. Pi fresh bay. Konbyen kòb m jere w la menm? Sa w genyen menm? Lè m al achte manje. Ou pa m pa sou bwase moun. Anfen ou vini m ba w 500 goud. Madi a ankò vini, m ba w 70 dola. Men jodi a, konbyen kòb pou m al ba ou la menm? Non, sòl la kè m ap touche menm. Ah, monchè, men, ou ka fon ti jere monchè. Konbyen kòb m jere w la menm? M bay kòb, m bay kòb nan men m la non menm. Lakay m bay, m ka ba ou ti bagay nan pòch mwen la menm. Yo domine m anpil wi menn. Chak jou vin kote m fò w brase menn. A fòt mwen non menn, grangou avèg nan mwen. Bon jwè. Oh! Ti ba kòb sa menn. Oh, ok mèsi baz. Lè m gen anpil m a ba ou. M ale baz. Bonswa demwazèl. Bonswa jenòm. Yon machann manje m konnen ki te konn vann la, m vin achte mwen m pa wè l la. Ah, machann manje a, machann manje a gentan ale, oh wi, sa. Machann manje a anba la l ap vann wi. M panse l te la. Li pa la, li gentan ale wi. E pa ou menm te avèk demwazèl la? Ah wi, e mwen menm wi. M wè lè w te vin anba ou pa t ret sou mwen, ou te plis ret sou demwazèl la, ou t ap pale. Non, m te wè w te ret nan ou menm. M panse w te gen kèk pwoblèm, m pa t vle apwoche w. Ah non. Enben ok, m pa konnen si w ka ban m nimewo w, n a kenbe kontak epi m a rele w. M pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi. Mèsi, dakò. Kilè n ap wè ankò? Bon, m ap rele w, m ap fè w konnen. Dakò. Dakò, mèsi. Mesye, gad tout kòb m fè pandan jounen an mesye. Mezanmi! Nan 5 jou konsa m milyonè wi. 100 dola, 200 dola, 300 dola, 400 dola. Se vre nimewo 2 fanm la patnè. Kraze. Sa ti gason mesye. Bouda misye la. Yo, ki la? Sal la wi baz. M pa konn si l sal. Pa sal non men. Ki la menm? Yo, yo di trap la lwil lan bon la A kisa frè? Pa gen anyen non frè. Tèlman grangou la menm 3 jou m fè depi m pa manje wi menn. Mwen m pi grangou pase w la baz. Yo, kòman w ta renmen pou ta jere menn, menm si w pa gen anpil menn. M pa gon goud la baz, m pa gon goud menn, m pa gon goud. Tande, lè w ap fè hit nan zòn nan, tout ti medam yo e sou ou yo kole sèlman. Yo, an palan de sa menn, on lè menn, konsa de medam anba. Kounya la, pandan m ap desann, m tande medam yo ap pale, y ap di, o men ti gason an wi. M bezwen fon jan m rive sou yo. Kounya pa pran voye m dèyè yon kòb. Kounya nan retou, pandan m ap retounen, m pran bous la menn. Bous la nan pòch mwen, m fè kòmsi. Woy, men bagay jenòm. Ey, jenòm! M tonbe, l tonbe, m lage l atè. M ka pale a medam yo. Bon chans pou mwen vre, gen youn nan medam yo ki leve. Ki vin pran bous la mwen epi m tou pale avè l, m pran nimewo l menm. Oh, ta ban m youn nan de ti medam sa yo monchè men. M ba ou l la menm. Ah, monchè, men fò pa fè rasis. Talè a la m sot pran nimewo lòt la ankò, sa fè m de papa. Sa fè w de, men kiki, ban m youn ladan yo. Ah. M a gentan ba ou l, men, m a gentan ba ou l, m prale. M a gentan ba ou l, yes. M a gentan ba ou l, ok. Ok, men. Respè, frè. Yes. Mesye oh! M di nèg la ban m youn nan fanm yo, tandiske nèg la gen de wi men l ap fè rasis men. Pa depi misye pa ban m youn m ap pete fyèl li. M al chache ba l manje tande. Gen men mon G. Oh, gen la men. Brazo. Kale frèt. Ki bò sa? Ki bò sa? Ah, monchè. Sa gen nan game nan la men. Ah, bagay frèt, poze frèt bro. Yo, frè m chita la talè a men. Ou konn kiyès ki pase kote m la? Pa konnen non. Ti Dodo. Misye a frè misye vin kote m. L ap plenyen l grangou pou m ba l 50 dola. M ba l 70. Jodi a m sot fout li 500 goud la baz. Piti sa bon sou ou tou. L ap mache byen fre. W ap panse se yon ti nèg gran fanmi. Li kraze w. Li pran 1000 goud lan men m. Sa fè m mal baz. Ou konnen l ap vin kote m. Ki m ap tèlman bat li. M ap mande se dyab m genyen. Pa di l anyen. Pa fè sa. Ki fè sou sa menm? W ap rive? Sa e manje m mwen. Lage nou menm. Bèl timoun, bèl timoun, bebe. Bonswa. Bonswa. Sa va? Kòman w ye kè? M byen, ou menm? M anfòm wi. M p ap ba w manti cheri, m ta renmen konn kote w soti, sa k fè w te ye konsa e kè. Ben, mwen m sot anba wi. Waw! Ou konn ou bèl anpil. Mèsi. Premye fwa m wè w, ou domine m cheri. M pa konn kòman m ta fè m ret an kontak avè w boo. Se sa m genyen. Ou ban m nimewo w kè? Pa gen pwoblèm non. Waw. M ka di m chanse wi. Oh cheri, ou gon bèl souri. Mèsi. Mèsi. Ou konn pa w la? Dakò bebe. Dakò, m p ap ka rete non, paske m prese anpil. Dakò. Love ou wi. Dakò. Yo hey! Nimewo tonbe m bon sou sa wi. M kwè nan ou men. Sa se madan Marco. M kwè nan ou bay. Yeah. Kraze w. Pil tchouk pral pete bay. Madan Marco wi jwe. Madan Marco. Men w ap fè l pa menm avè m. Ou gen kòb ou menm? M gen kòb, men m gen kòk. Alo? Oh cheri, kòman w ye? M anfòm wi bebe, men ou menm? M pa janm tande w ditou non, ou pa janm rele m depi lè w fin pran nimewo m nan. Nan lari m ye wi boo. Hein? W ap vin lakay mwen kilè? Oh ok. M pral antre m fon ti chita bò lari a. Ah ok, ou manje cheri? Wi m manje wi. Ah ou konnen. Men ok, n a pale yon lòt fwa paske m nan lari. Oubyen lè m rive m a rele w bebe. Bon ok cheri, dakò. Kòman w rele menm? Lovely. Ah ok Lovely. Bon, bon non. E m pa konnen kòman w ka ban m nimewo w, nou ka kenbe kontak. Ah ok, mèsi. Mèsi. Dakò. Dakò, n a pale yon lòt fwa. Ok. Yeah. Wi bro, mwen renmen nou parèt fizikman timoun pou fè tout bagay sa yo. Kòman ou fè pou tout bagay sa yo? Ah, bagay sa yo m posede la, m pa konn anyen de yo non, epi manman m a papa m ki gen yo, kounya yo t ap viv Leblon, epi gon sèvant nan kay lan, kounya ki t ap sèvi nou fwi, kounya bagay yo ekspoze, manman a papa m rive mouri, so sa k fè tout bagay sa yo, pou mwen sèl mwen rive kòm piti. Antouka men m pral fè yon ti kouche anndan an, li gon moun ki pral vin kote m, lè l vini wa louvri pou li. Enben ok patwon, m ap fè yon ti chita la toujou. Enben pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah. Sa w vin fè la?